Si w kalifye pou achte kay pa w la deja e w ap chache nan zòn Wès, nan zòn Douglasville, Douglas County. Men yon kay ki prèske a leta nèf. Li bati an 2021. Li genyen prèske 2500 square feet. Li genyen kat chanm a kouche e de bathroom edmi. Li enpòtan pou fè konvèsasyon avèk yon mortgage company lè w konnen w prè pou achte kay pa w la. Li bon pou genyen yon pre-approval letter. Konsa, mortgage company an kapab ede w konprann bidjè w pou konnen vrèman ki valè kay ou ka achte, oubyen ki valè ke w vle peye pa mwa, oubyen w ka peye pa mwa tou. Epi, se konsa pou moun k ap vann kay la kapab pran w serye. Si w pral gade kay yo epi w pa kalifye avèk yon lender, yo konnen se jwe w ap jwe. Sere videyo sa a, pataje l avèk moun ke w konnen ki ap chache kay nan Douglasville, e fè m konnen si w gen kesyon.